Bonswa, bonswa, fanatik Wedson yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenvni sou chanèl pa nou an, chanèl Metòd la, chanèl la, Wedson Nimewo TV. E kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm e tout moun byen. Bon, tiraj aswè a la, nou branche ak yon fyète. Ak yon fyète pou n al gade kòman sa ka ye, ok? E sa k fè m di ak yon fyète, se paske n ap pran chans e nan moman la m wè chans lan ap pase bò kote nou anpil. E m p ap di nou fè gwo gwo bagay paske e sa nou bezwen fè a se yon loto 3 chif, men nou poko ka tonbe, nou poko ka rive nan nivo sa a, fanatik mwen yo. Maten an nou te arive frape 79. 79, se te youn nan boul ke m te renmen anpil, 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 e fanatik yo m te di nou frape l, ebyen nou te arive frape l. E nan Florida, yo te kouri dèyè nou, yo pa t ba nou anyen. E fanatik yo, lè m rive nan New York, kote m pran tèt fè mal la, mwen jwe 731, yo ban m 732. Bon, sa te vrèman, vrèman fè m mal, fanatik yo. Konprann? Sa te vrèman fè m mal, e paske m pa t atann, m pa t atann si m te kapab pèdi nan 31 jodi a. Bon, men kè kontan, se paske m te fè yon ti bagay nan Georgia. M manyen Georgia, m fè yon bagay ladan l e mwen kontan. E anfèt, mwen salye tout nouvo nouvèl abòne m yo. Tout fanatik ki konekte ansanm avèk mwen. Mwen di w bonswa e m p ap ba w manti w nan bon bò a. Si w renmen videyo sa a, si w renmen e jwe ti bòlèt ou, ebyen ou nan bon bò a. Nou pral pati. Nou pral pati. Maten an, yo te bay 679, 52, 62 nan Georgia, 715, 05, 78 nan Florida, 732, 48, 88 nan New York. Dèyè boul sa yo, ann al gade sa n ap pran. E tanpri, ou menm ki poko abòne, abòne, ou menm ki poko pataje, pataje. Epi, n ap kontinye priye pou nou fè yon bagay pou nou kapab, pou chans lan ka toujou pase bò kote nou. E si nou, tout tan n ap fè yon ti bagay, mwen m kontan mwen menm. Tout tan n ap genyen, mwen m kontan. Se vre chans n ap pran, men mwen m kontan mwen menm. Ou konprann? M kontan e lè m wè fanatik mwen ap fè kòb nan bòlèt. M pa di kòb, paske nou p ap janm ka fè kòb nou bezwen fè a. Ok? Ann avanse. Boul nou pote pou jodi an, premye boul kraze bank lan, nou pote 43. 17 71 soti twòp. M pati dèyè 03, m pa pran l. M ap pran 43 aswè a. Depi l vini, m ap kenbe l nan kòlèt. Ok? N ap kenbe l nan kòlèt. Moun Ozetazini, ekri rapid pou nou fè fich nou. Ou te mèt te lakay ou, ou nan travay, ekri 786 722 04 43. Di se Widson nimewo k voye w, sèvis ou ap limite zanmi m. Y ap ba w sèvis ki vrèman, vrèman, vrèman espesyal. Lè w genyen, y ap peye w rapid e zanmi pa m, ou pa ka genyen pou an difikilte. Ok? E m espere nou tout al ekri l pou nou kapab fè yon bagay. E lòt mesaj ki trè enpòtan, m konnen gen anpil nan ou k pa ka jwe anpil boul. Se 2 boul ou ka jwe, se 3 boul. Mwen menm, gen de lè m met anpil boul. Men, ou menm ki pa ka jwe anpil boul, gade anba videyo a. Pandan w ap gade l la, w ap wè kote ki make rejwenn anba. Oubyen l ap make unir ceci, se an espanyòl. Klike ladan l. W ap wè tout plan VIP nou genyen yo. Klike l ladan l. Pran yon plan. Li pa chè. Sèlman 25 dola. Ok? 25 dola. Klike ladan l pou fè ti kòb ou, paske nou pa bay anpil boul, nou bay sèlman 2 boul pou al pran chans ou. Ok? E nou byen, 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 byen sètifye ke boul nou bay yo, yo pwobab anpil. Ok? E dezyèm boul kraze bank nou pote pou ou, nou pote 59 95. M panse si ou se yon bon amatè sovaj, ou se yon amatè ki konn jwe bòlèt, ou se yon amatè ki konn sa k rele bòlèt, ou ta sipoze wè 59 pwobab aswè a. E m pral fè yon loto 3 chif avèk 59 la, se yon bagay malè. Se yon bagay malè. Paske 59 sa, se yon boul, e si m pa veye m, li ka fè m wont, menm jan 17 fè m wont la. E 17 e pa ti wont 17 fè m pran non, guys. E pa ti wont non. M pap ba w manti, si m gen yon boul ki fè m plis wont, se 17 71 wi. Imajine w, pou m pouse boul mwen, pou tèlman m renmen jwe boul lan, pou boul la soti 2 fwa, pou m pa genyen ladan l. Anmweyy! Antouka, e jodi an la, nou pral veye 59. 59. Nou gen twazyèm boul nou pral pran, nou pral kanpe avèk 99 boul pè. Boul pè sa n ap veye l depi yè, yè maten, yè swa, yè swa, yè swa, yè swa, wi. M ap veye l, li pa janm vini. Entèlijan l ye, li pa vini. Nou genyen 26, w ap jwe pou mwen. 26. 17 fin soti, nèg yo pa vle bay 26, n ap jwe 26. E nou genyen 16. 16 61 se yon gwo boul li ye. Veye l trè fò. Veye l trè fò. E pou dènye boul n ap pran, n ap pran 89. Bon, 89, dèyè 29 ki soti 2 fwa, maten an, m panse l t ap vini. E maten an, m di sa. M di si w wè 29 pa rale 89, l ap rale menm 29 ankò. E si 29 retounen tonbe ankò, m ap retounen jwe 89 a fòs dèyè l. Menm si 29 pa tounen tonbe, m ap jwe 89 ak fòs dèyè l. Sa vle di, 89 se youn nan boul nou sipoze frape trè fò pou tiraj aswè a. Se dènye boul ke nou bay, epi pou nou antre nan loto 3 chif avèk loto 4 chif epi maryaj. Loto 3 chif n ap fè aswè a, n ap kenbe 843 ki se youn nan loto 3 chif mwen menm mwen renmen e l an premye nan fich mwen. 843, 959 ki vrèman bèl, 959 la move paske m di nou sa, 59 se yon boul ki vrèman sovaj, aswè a si w kite l dèyè, w ap day, w ap regrèt ke w te yon amatè bòlèt, epi n ap fè 999, 3 tèt 9 menm kote. 3 tèt 9 menm kote. Jodi an se samdi. Veye anwo, veye anba. Jou samdi, m gen 89, yo ka pouse nou 39. Si ou wè w pa renmen 89, mete 39. Kite youn pran youn. Ok? Paske demen k ap dimanch lan, 39 ka valide, men si nèg yo ap fè magouyè, yo ka bay li depi aswè a. Nou pral fè 626. Maryaj solid se 43 pa 59, 26 pa 43, 59 pa 89, 33 pa 26 fanatik mwen yo. Gade pou n wè sa n ap fè aswè a. Sonje m di nou bòlèt s on chans. Pa jwe bòlèt kredi. Pa jwe lajan lwaye kay lan. Pa jwe lajan lekòl lan. M espere ke nou tande m. Mèsi. N ap kontre nan yon pwochen videyo. Tchaw.